pale anpil. Men, oh mèsi. Avan sa pa t ap fè pale anpil. Men la, tout Afriken, se pa, e pa sèlman Afriken non, yon pakèt lòt nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Live yo, jan live yo ap monte, les vidéos, les habits, rad ke m ap mete, tout bagay, tout sa yo konte. E je vous jure, m bay mwen a 100% pou peyi m. M bay mwen a 100%. Depi lè m potko vini o Togo, m ap mache toupatou. Dokimantè lan m fè l nan, yo te ban m, yo ban m, yo ban m, yo te ban m 24 è pou m fè l. Dokimantè lan m fè l nan sèlman 4 è. Lè m al dè viza yo ban m refi. M kriye nan anbasad lan, m di fòk yo ban m viza paske m vle al reprezante peyi m. Mesye an pran m, li kenbe men m, li ban m viza. Li ban m viza a nòmalman. E je vous jure, m fè nenpòt, ban m gade, se, m fè nenpòt, m fè 15 jou, 15 jou prèske pa dòmi, ap monte desann, ap monte desann, ap regle bagay mwen pou kont mwen. Te gon Jimmy se li menm ki ap ede m. Aprè sa manman m sezi, paran m sezi paske yo wè mwen regle tout papye m. M ap jere lekòl mwen, m ap jere papye pou viza, m ap jere vwayaj, m jere tout afè m pou kont mwen. Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Bwa Kale tou. Bwa Kale tou. Se sèlman sa yo konnen. Sèlman sa yo konnen. Ariana Bwa Kale. Ariana Bwa Kale tou. Li resi vin wè m, li resi vin wè m. Bon, ki ka tèt ou ye la pitit? M pa konn penyen. Bon, pa bon. M pa konn penyen. Sa ban mwen penyen pou mwen. M pa ka penyen tèt mwen pou kont mwen, m oblije rete konsa. An nou motive, an nou motive plis. Sèl sa yo konnen, Ariana Bwa Kale. Sèl sa y ap di m. Sèl sa Afriken yo ap di m. Ariana Bwa Kale tout le monde. Ariana Bwa Kale tout le monde. Sèlman sa. Ariana Bwa Kale tout le monde. Plis an. Mèsi! Mèsi! Mèsi anpil! Mèsi! Mèsi, mèsi, mèsi tout moun. Ann rete motive. Afriken yo ap mande m poukisa m oblije ap motive nou konsa. Men, m vin pran yon leson depi lè m te soti nan final Iron Empire. M pa t motive paske m te panse m te. Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi. M pa t motive lè final Iron Empire paske m te panse m gen twòp moun dèyè m. E lè final lan, m pèdi lèd. Men la, il s'agit de mon pays, te mèt tout peyi a pale, tout peyi a dèyè m, m ap still motive chak jou. M ap motive chak. Wi, figi m fatige. Padon, padon, padon. Men la, fòk nou rete motive, silvouplè. Nou pa lage m, nou rete motive, nou voye bon enèji sou mwen, nou priye. Se bon bòzi. Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale tou, Ariana Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale seulement. Ariana Bwa Kale, Bwa Kale, Bwa Kale. Allez, à la Bwa Kale, ma Bwa Kale, ma, on va tout Bwa Kale. C'est pas de calvaire. C'est Bwa Kale. Oh là. Mèsi. Sèl sa yo di. Sèl sa yo di. Ariana Bwa Kale tout moun. Tout moun ap pale de nou. Tout Afriken ap pale de nou. Tout influencer afriken ap pale de nou. Gen pa Afriken, y ap pale de Ayiti. E yo di yo nou. Nou solidè. Influenceur k ap pale kòmsi yo ta vle nan plas nou. Yo ta vle nan plas nou. So, an nou rete motive. M pa pou kite m E m bay tout mwen menm. Sa m jire l, mwen bay tout mwen menm a 100% depi avan m vini nan challenge lan. E ti Ariana sa fè 4 jou. 4 jou l pa dòmi. Ti Ariana fè 4 jou l pa dòmi. Jan nou konn di Ariana twò piti an. Ariana ki piti an, se kòmsi s on granmoun. Mwen fè 4 jou m pa dòmi. M ap pase tan nan avyon. M ap pase tan nan avyon. M bay mwen a 100%. E je vous jure, si nou toujou rete konsa, n ap bon. Ann ret motive, ann ret motive. Pa bliye ale, pa bliye al gad videyo an sou YouTube. Pa bliye al gad videyo an sou YouTube. Ou pa bwè dlo. Ou pa bwè dlo. Mwen mande dlo pou mwen, tanpri. Li pa la pou Ann rete motive, ann rete motive, ann rete motive. Faut dire à Patrick André, Patrick André, haïtien, tu n'as pas oublié, tu es venu. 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 Patrick André. Ah, ok, envoyez tout. Ya, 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 ya. Mèsi. M gen lenpresyon. Yo pou nou. Ariana Bwa Kale, mèsi, mèsi tout moun. Mèsi. Ban m di w. Mèsi, mèsi. Mariana, fò al m bwè dlo. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, ann nou rete motive, guys. Ann nou rete motive, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Wi, wi, kòman? Mèsi, mèsi. Ça va? Comment passe la journée? Yo tout ap live, guys. Tout moun ap live. E ban m di nou, sa ka rive m pa ka live chak tan. Sa ka rive m pa ka live chak tan. Men, m ap mande eksplikasyon. M pa la tout moun. Mwen pa la tout moun. Mwen pa la tout jwè pase yo, pi fò jwè pase yo, pou m ap mande yo eksplikasyon. Ann ret motive, voye bon enèji pou mwen. M renmen nou, m renmen nou anpil. Ann ale viv Ayiti tout moun. Avan m ale mete drapo Ayiti. Pa bliye ale gade videyo an. Bwè dlo a. Di bonswa. Bonswa. M te la e piti. M te la e pitit ban m 11. Pandan m byen pwòp. M te mwen te wè pitit la pa gen moun non. Men moun yo pa al gad videyo a. Tout moun ap di men Cameroun devan nou, Benin devan nou. Tout moun. Kounye a tèt mwen cho. M pa gen chaj m kouri al mete nan chaj. M al gade. E pandan m al gade m menm gade m wè 200 konbyen ka. Nan tèt mwen m di woy sa yon videyo lontan tèlman m pa kwè ou menm. Ou te yon ti kras. Videyo, e, ou pa t wè konbyen like videyo a. Bwa Kale. Ariana Bwa Kale ici. Elles sont en live, tu ne parles pas dans le live. Tu ne parles pas dans le live. Ah, il peut pas. Sinon, on interdit l'accès ici. C'est très important. Ah, je savais pas, moi. Non, non, non. Les candidats, ça va. Ah. Mais les personnes que tu ne connais pas, ça ne marche pas. Ah, ok, je comprends. Eh, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Allez, faut motiver. Tu as bien mangé. Il s'occupe bien de toi. Tu as bien mangé. Wi, ban m di nou fò nou rete motive. Tu as expliqué, tu les as expliqué. Wi, yo konprann, gen ki konprann, men se, ils ont compris, il y a des gens qui ont compris que c'est vrai, mais il y en a d'autres qui ne comprennent pas, vous voyez, mais la partie, la majorité d'entre eux comprennent, parce que là, les vues commencent à augmenter, vous voyez, les vues commencent à augmenter. Oui, j'ai déjà expliqué. Oui. E kòmantè an still bloke, yo di se paske kòmantè videyo m nan bloke. Poukisa? Mèsi, mèsi. Kòmantè a bloke, mwen rele, mwen rele pou mande poukisa kòmantè a bloke. Yo di m konsa, oh Jojo veut, Jo vle monte. Voilà. Oh, la belle, comment ça va? C'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Jojo, Jojo, ça c'est la reine d'Haïti. Ariana, c'est la reine d'Haïti. Je sais, je sais. Bienvenue, Ariana. C'est ce que je voulais même essayer de dire. Je voulais clarifier certaines choses par rapport à ça. Parce que tout à l'heure, en fait, j'ai vu dans mes commentaires et beaucoup de messages qui sont arrivés à elle aussi, où les gens demandaient pourquoi on a bloqué, entre guillemets, les commentaires de Ariana sous sa vidéo. Et c'est ce que je disais en fait tout à l'heure. J'ai fait une vidéo que j'ai postée. Il n'est pas possible, c'est pas possible. Ah, comment appelle, Tati Mede, tu sais quelque chose? Nous, les gens qui sommes sur les réseaux sociaux là, on vit des commentaires, des likes, des partages, tu vois. Et c'est bon pour nous si Ariana, d'accord, ou bien même quel que soit le candidat de la maison, a beaucoup de commentaires. Ça, c'est extraordinaire pour nous parce que c'est les chiffres que nous nous vendons. Je ne sais pas si tu connais, non, Tati Medel. Quand oui, je connais très bien. C'est ce que nous nous vendons, tu vois. Puisse comprendre et peut-être leur expliquer ça en créole. Mais quand la page qui est multimédia, tu vois, la TVS, de la chaîne télévisée, eux, c'est une nouvelle page. C'est comme si tu crées un nouveau YouTube, d'accord? Et la page était à 10 000 abonnés, d'accord? Oh. Et après avoir posté la vidéo des candidats, en une heure, en 2 heures de temps, ils sont passés de 10 000 à 100 K. Déjà là, YouTube a pensé que là, que ce sont des robots. Merci. C'est pas, Il y a quelque chose qui n'est pas trop correct. Qui n'est pas normal. Tu vois, ça fait un. Maintenant, quand on a posté les vidéos, il y a une vidéo qui est haïtien yo. Non, vraiment, nous, Oui, oh, on était live, on attend 3 heures pour aller. C'est fou parce que la vidéo sous et vidéo de Ariana, en une heure, ça a eu 130, 127 000 likes. YouTube a pensé que non, là c'est problématique, il y a un problème parce que c'est pas vu pour une nouvelle chaîne, pour passer de, parce que tu sais que à 100K, on prend un trophée, trophée de 100K. Oui, oui. Tu vois. Donc pour une nouvelle chaîne, le couleur argent. Argent, voilà. Donc pour une nouvelle chaîne, c'est difficile de passer de 10 à 100K. C'est pas logique. Donc l'algorithme pense que c'est un bot. Même pour la vidéo d'Ariana, il pense que c'est un bot qui fait ça. Donc, oui, on doit prendre des temps pour calculer les C'est ça, c'est ça. Donc on ne peut pas personnellement. Et Tati Medel, nou, ou konnen, mwen renmen nou anpil, dakò? Mwen Oui, ça c'est vrai. Tout Ayiti, mwen renmen, dakò? So, je ne peux pas même moi-même permettre, ni Bovan, de désactiver les commentaires de Ariana. C'est fou. C'est pas possible. Oui, j'ai dit ça à tous les Haïtiens. J'ai dit c'est pas vrai parce que là, c'est YouTube qui fait ça. C'est grave, c'est grave, on peut pas faire ça. Même en fait, parce que nous, on aime ça. L'engouement, l'engouement, les commentaires, les likes, nous on adore, nous on adore. Donc, si Ariana a peut-être même 1 million de commentaires, c'est bon pour nous, c'est bon pour Biko TV, donc on peut jamais désactiver ça. C'est YouTube même, d'accord? C'est YouTube même qui a d'abord désactivé pour analyser, d'accord? Et dès qu'ils vont finir, ils vont tout rétablir et c'est fini. Ouais. Tu vois, c'est fini. Ok, on comprend et je vais expliquer avec tous les Haïtiens parce que tu connais que je suis Tati Mendel, Queen of Masisi, et je vais expliquer avec tous les Haïtiens, Queen of Drama, je vais expliquer avec tous les Haïtiens et je vais faire tous les Haïtiens de comprendre ce qui se passe. Oh, voici l'autre, oh, la jumelle de Ariana, salut ma petite fille. Oui, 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 et moi. Pale anpil, show. Oui, oui, oui. Alors, Pichot, tu dois parler français parce que là, on est en Afrique. Non, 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 non. Tande, nenpòt lang ki pale la, m ap tande, m ap konprann, m ap pale kreyòl, ok? Non, tu dois parler français, parler Pichot, parce que moi, je parle pas créole. Tu dois te mettre, oh, oh, tu dois te mettre international. Ou konprann, mèsi, mèsi, mèsi Tati Mendel. Parce que Jojo doit comprendre. Jojo doit comprendre. Pale anpil. Yeah, Jojo. Pardon, eksprime, eksprime an fransè. Non, non. Piti, piti. Non, non. De temps en temps. Non, non, kreyòl m ap pale. M ap vann lang kreyòl la, menm jan tou, w ap vann lang fransè a, m ap vann lang kreyòl la. Mwen vle konprann e sa ou di. Se sa, non? Sa, Wi, ou vle konprann sa l ap di yo. Vwala, sa l ap ou di, ou di. Ariana chérie, kòman ou ye bebe? Kreyòl sèlman m ap pale la. M pa pale anglè, ni fransè, ni espanyòl. Kreyòl sèlman. Si w pale fransè avè m, m ap tande fransè a, m ap ba w repons an kreyòl. Wi, li t ap esplike Palan Picho de sa k pase YouTube lan. E vrèman vre sa l di a make sense. Paske there's no way pou yo ta bloke kòmantè yo. Ou konnen YouTube li te gen yon paj ki te 10K follow, 10K subscribers, and then li go, li gentan ale nan 100K subscribers. So ou konnen YouTube ap verifye pou l wè èske tout bagay yo orijinal, èske yo real. Sa pa vrèman gen rapò avè yo. Ok. So ba yon ti tan, tout kantite views Ariana yo ap monte. Yo gen pou yo monte back. Ok. Ok, e Jojo te nan apèl la talè a, li te eksplike, yo voye prèv, yo voye prèv vini tou. Wi, yo dezaktive mwen de 18 an. Se egzakteman sa. Si w wè kòmsi poko gen kòmantè, konn se YouTube ki poko bay aksè a. Yo jere sa. Men avan, li pa t aktive. Men mentnan, li aktive kounye a. So, mwen se n ap pran yon ti tan pou nou wè si moun yo ka fè kòmantè. Ok. Ok? So, mwen se... Men Jojo, les commentaires, se konte osi? Non, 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 non. Les commentaires sont pas forcément comptés. Views yo sèlman. Ok, views, ok. Views. Nombre de vues, ouais. Oh, views se kòmantè. Men kòmantè yo tou, li gon wòl li jwe, Mendel. Kòmantè yo, se li menm ki pral kòmsi pèmèt obo a li menm li fè videyo a mache plis tou. Ok. Ou konprann sa m di w? Ouais. Yeah. Oui, c'est possible, c'est possible, c'est vrai. Mais c'est sur les vues quand même. La personne qui aura plus de vues, d'accord? C'est sur les vues, c'est surtout les vues. Ok. C'est très bien, c'est très bien. On a la belle Ariana par ici, la reine d'Haïti. Ok, est en train de te toucher, Ariana. C'est sa jumelle, non? Oh, ta sœur, ok. Ouais, sa sœur. Donc, Tati Medel, c'est bon, on a compris ensemble. Oui, je compris. Je vais expliquer avec tous les Haïtiens. Ne t'en fais pas, Jojo. Et tu connais que les fans, on a des fans qui s'en foutent. On a des fans qui a la tête s'assit sur les épaules. Je vais parler avec les Haïtiens et je vais les expliquer pour pardonner ou bien pour laisser couler toutes les choses, Non, faut leur expliquer ça. Les énergies négatives. Regarde, tu sais, Tati Mendel, c'est primordial qu'ils sachent que Ariana est entre bonnes mains. Il n'y aura pas de carré et réglo sur tous les plans. Que ce soit pour tous les pays et que pour elle-même, on sera réglo sur tous les plans. Il n'y a pas de favoritisme ou bien de défavoritisme. Non, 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 non. De 1 à 12, les 12 sont vraiment pris à la même hauteur. Donc non, non, C'est très bien, c'est très bien, merci. Ok, men e pou kesyon de èske gen moun ki ka akonpaye Ariana, kòman sa ye? Oh, Jojo, se... Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Pa de pwoblèm, chérie. Ce que Parler Anpil Show veut savoir, il veut savoir si un ou deux ou bien quelques membres haïtiens qui peuvent venir accompagner Ariana pendant les moments. Est-ce que ça c'est possible? Normalement, en finale, oui. Ok. En finale, vous avez la possibilité. Mais même si, bon, de toute façon, c'est en fonction de l'évolution du jeu, mais c'est primordial en finale. Parce que lorsque les candidats sont en plein matching, il n'y a pas de personnes qui viennent les assister. Ok. Ok, so, Fait que ils sont dans une villa seuls, sinon tout le monde pouvait appeler des gens et ça va devenir du désordre, tu vois. Oui, je comprends. Ok, ok, Ayisyen k ap gade nou la, Ayisyen k ap gade nou la, Jojo fè konnen ke nan moman sa la, non, men nan final la, wi, gen moun ki ka ale pandan final la. So, sa m ap di moun yo, nou pa pale lang, men nou tande tout lang. Nou pridan avèk tout bagay. C'est bien, c'est très bien. E kreyòl m ap vann mwen menm, ok? Mwen ba ou, Men Jojo, yon fanm afrikèn. Yeah. Ah ouais, Jojo pa pale kreyòl, se fransè li pale. Il est célibataire. Il est célibataire. Li célibataire. La grande finale va faire dans un grand espace, pas vrai? Oui, dans un grand espace. Et si les Haïtiens veulent venir, ils doivent acheter des billets. Demande à Ariana, il y a des Haïtiens au Togo ici qui sont arrivés lui rendre visite. C'est vrai? Oh, on a les Haïtiens tout partout, mon Dieu. Les Haïtiens sont tout partout dans le monde. Ariana, ou tande mwen? Oui. Moula Ariana, ou tande? Voilà, essaie de lui demander, essaie de lui demander. Il y a des Haïtiens qui sont venus te rendre visite. Yo di konsa, gen anpil Ayisyen konn vin wè w, Ariana. Ayisyen rete tout kote, wi, wow. Gade yon nasyon. Wi. Wi, gen Ayisyen ki te vin wè m Togo yè. Sa w di m la? Yè, Ayisyen te vin wè m, yo pale kreyòl avè m, nòmalman, wi, te gen Ayisyen ki vin wè m. Oh my Yes, God. si bezwen rad, mezanmi, designer yo kòmanse fè rad pou Ariana, m ap pote yo pou Ariana. Men èske w bezwen rad vre, Ariana? Èske w bezwen kòmsi yo pote rad pou ou? Se Sendomeng mwen chita la, m pa regle anyen. Fè rad pou li, designer. Kot designer? Se moman pou nou montre sa n ka fè. Ok. Ok, Ariana, èske w bezwen rad nan moman sa la? Yes, rad Ayiti. A drapo a. Mèsi tout moun ki voye kado yo. Mèsi, sa fè m plezi. Mèsi anpil. Men p ap vrèman gen bagay aktivite, p ap vrèman gen aktivite. Donk, aktivite k ap genyen se lè final, m panse. Ok. Oh, ok. Men, m panse moun ki prale, m panse moun ki prale nan final la ka pote rad yo. M panse moun ki prale nan final la ka pote rad yo. W ap bezwen gran rad a drapo a lè final la pou ouvè kò w. Yeah. Kale kò w. Te gen yon wòb. Mèsi. Donc, c'est bon, les gars. C'est très bon, Jojo. Je vais venir avec plus que 100 personnes à la finale, ok? Ok, no problem. Pa gen pwoblèm, pa ka gen pwoblèm. Ok, Jojo, n ap pale, Oh my God. sou WhatsApp. Ok, ok. Videyo Ariana ki nan 471 000. Combien? 471 035. Views. 471 000 vues. Voye ti kado sou mwen. Gade jan m fè nou jwenn enfòmasyon yo la. E Jojo konprann. 167 000 like. Sa pale anpil show, vin la l pap pale. Nou pa t ap konprann anyen, nou pale anpil. Non, atann, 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 atann. Nou t ap konprann paske l ap pale avè m la, m reponn li, so m p ap pale fransè baz. M di sa nan live la, m p ap pale ni fransè, ni anglè, ni espanyòl. Tann, mwen wè sa, mwen wè sa tout kounya. Mwen wè sa kounya. Yes guys, Jojo gentan pale, l esplike tout bagay paske nou konnen mwen m son rèn, depi yon bagay mal pase fò m al chèche konnen kisa k genyen, what's going on. So, video Ariana sa k pase se paske yo gen yon paj YouTube ki nouvo. Atann, se vrè, se vrè. Paj YouTube la te gen 10K subscribers. Paj YouTube la soti de 10K, l ale nan 100K. Li pa 10K. E Ariana li menm mete yon chalè nan YouTube la avèk video l lan, sa w tande a la. Men li te avèk 2000, 2000 li te avèk 2000. 2000, ok. Thank you so much, thank you so much, pitit mwen, kiyès sa? Tou pran ti abòne timoun, tou pran ti abòne pandan live la ap moute a la. 2000 subscribers. Yeah, Nou two fò, nou two fò. Yeah, kounya sa k vin pase timoun akoz Ariana, views Ariana yo ap moute, moute, moute. Mèsi pou lanmou, mèsi pou lanmou. YouTube oblije kanpe l pou l ka verifye what's going on. Se pa yo menm ki te bloke anyen. Lanmou ou voye pou Ariana, se two. Wi, nou renmen Ariana anpil. Yeah. Nou renmen Ariana anpil. Se la reine d'Haïti. So se sa k fè m te vin la pou m te pale a Jojo pou m te konnen tout bagay de tout et de tout et de tout. Chanèl la gentan pase avèk nenpòt woy! Chanèl la gentan pase avèk 167 000 wi abòne wi. Yo pral voye plak la pou yo. Yo gentan fè yo gentan fè lon jou wi. Men chanèl sa pat gen lane pase? 2000 abòne li te gen 2000 abòne li te gen. Abe ou k fè yo gentan fè 100 bagay sa wi e nou Sezi Romero. Ou konnen Ayisyen, ou konnen gen anpil Ayisyen ki eklere k sou moun, ki pa gen kontwòl sa y ap fè. Y ap bay lòt moun views tou. Ey, gon ti dam ki dèyè nou. Oh, oh, gen moun k ap fè views, fò n pridan, hein, guys. Kontinye gade videyo yo, paske la gen yon moun ki avèk 93 000 la. So, fò n kontinye gade videyo yo. Guys, voye kado, voye du cadeau, paske moi j'aime les cadeaux. Ok. Ok. J'aime beaucoup les lions. Mwen renmen kado tou. Mwen renmen kado tou. Ou renmen kado tou? Ou renmen kado? Yes, mwen renmen kado tou. Ah. Si ou vle, si ou vle voye kado pou mwen, ah, se byen. Wi, voye kado pou Jojo. Pwouve, pwouve lanmou. Pwouve lanmou. Men Jojo, bon vann pale kreyòl, non? Pas encore. Pas encore. Ou pale plis kreyòl, aprè ou menm se Axel, aprè Axel, bon. Oh, se, ah, non, ah, non, vraiment, Ayisyen, Ayisyen yo twò janti. Samuela, Samuela tou, Samuela tou. Cadeaux qui sont d'arriver. Samuela pale kreyòl tou. Guys, voye kado sou mwen. Gade mwen k ap chèche enfòmasyon pou nou la. Oh, aba Koda pa fè pwa, Koda pa fè pwa nan views, non? Mèsi anpil. Mèsi anpil guys. Chak moun ki la ban yon ti bagay, JPX, tout moun nèt byen blan ban yon bagay paske mwen k pral an Afrik la la wi. Romero, Kilè yap voye mwen an Afrik la pale anpil cho? Fò nou fèm konnen wi paske pou m ka mete l nan kalandriye mwen. Mèsi guys, mèsi anpil guys. Lè final la, Empress Mimi. Ok, nòmalman mwen menm Mendel, pou kesyon de voye moun ale a, mwen menm m pap chwazi moun, so pèp la kap chwazi. Nenpòt sa moun ap voye a m kanpe dèyè l. Ou konprann sa? Ou pa tande Jojo di moun pa bezwen ale, se si gon bagay yo bezwen pote pou Ariana ki gen rapò avèk peyi an. La yon moun ka pote l ale. Jojo di pa bezwen voye moun. Paske moun yo pap gen aksè avè li. E lè final la sèlman kap fèt nan yon gran espas. Lè sa m pral avèk, oh, m pral bay ti gason fè yon gran wòb pou mwen pitit. Ah, yon gran drapo, yon gran trenn. Ma grande sœur chérie. M pral remèt yon gran bagay. Sa m te remèt Ayiti a. Ok, Mendel, Mendel, mwen menm, mwen menm Mendel, m panse ke final la, gen lòt moun ki ka ale, menm ke moun nan pa enfliyansè, moun nan ka ale. N'est-ce pas? Yeah. Bon, par contre, Tati Mendel, Jojo. J'ai vu qu'il y a beaucoup, Jocelyn m'a dit qu'il y a beaucoup de personnes qui savent pas comment ça va se passer, comment on vote, comment on joue. Oui, on a besoin de connaître toutes ces choses. Tu peux nous expliquer un peu? C'est parce que le jeu n'a pas encore commencé, tu vois. Ok. Parce qu'on s'est dit que le 27, le jeu commence le 28. Ouais. Le 27, la journée du 27, on va prendre cette journée-là et parler de tout ça. Donc ça veut dire qu'on fera même une vidéo avec Ariana, d'accord? On fera en français, elle va traduire en créole. Comme ça, elle pourra expliquer à tout le monde comment ça se passe. Que ce soit les jeux de table qui se feront dans cette salle, d'accord? Que ce soit comment jouer aussi, c'est pas à 5, d'accord? C'est la première équipe qui arrive à 3, d'accord? Et en même temps, que ce soit tous les votes, on va tout expliquer. Le site pour voter, comment ça se passe, comment les points se passent, exactement. Le cœur aussi, parce qu'il y a une partie qui s'appelle une partie du cœur. Tout ça, on va expliquer ça dans une vidéo qu'elle va traduire en créole pour toutes les personnes qui sont haïtiennes, qui ne parlent pas forcément correctement le français, mais qui comprennent très bien le créole. Comme ça, elle va pouvoir le traduire et vous allez tout savoir de A à Z. D'accord? Très bien. Oh my God. 502 000 views. Oh my God. Ah non, oh my God. Non, non, vous aussi. On a besoin de millions, les gars. On a besoin de millions. Je vais chauffer, on va chauffer. 3 èdtan, 3 èdtan, 502 000 views. Supermat, oh, gwo di Supermat bezwen pou foure Ariana nan biznis tou. M ap pale avè w prive. Paske m bezwen pou Ariana gen biznis lè l sot an Afrik. Non, c'est trop. Alright, gwo di Supermat. Oh my God. Mwen gen pou m pale avè w de sa. Josma, mèsi anpil, Josma. Thank you. Josma, je viens d'expliquer à Tati Mendel. Donc, le 27, on va faire une vidéo, d'accord? Mwen, nou voye yon ti vidéo pour vous. Pour nous. Non, pour nous, voilà. Pour nous. Pou kiyès? Pou eksplike tout sa ki pral gen. Ah, je m'améliore en créole, hein. Ok. Non, maintenant, tu parles très bien créole. Oh oui. Mwen fè yon ti vidéo drôle ak Ariana. An kreyòl. An kreyòl, an kreyòl, 100%. Non, un peu mélangé, mais 100% an kreyòl. Romero, mezanmi, voye kado paske tout moun t ap bay tèt yo pwoblèm. Nou konnen antanke yon gran diva, mèt dè mèt, gran lam de limena, se mwen ki mèt beton an. E mwen Tati Mendel, Mendel tou limen an. M oblije te kontakte Jojo pou l eksplike de A a Z, what's going on, kisa k pase. Kòman fè kòmantè pitit fi m nan te alò. Gwo baryè a ouvè rale l pa m te kite l ouvè pou m ap vini. Kòman fè nou pa t ka kòmante. So se sa Jojo t ap esplike la e li ban nou tout prèv yo. So guys tout bagay kòrèk pa bay tèt nou pwoblèm. Trè byento mwen pral an Afrik mwen pral pote bèl designer ki deside fè de gran rad pou Ariana. One love, one love, one love, one love. So, mwen menm mwen pral an Afrik, mwen pral Togo pou m al pote yo ale pou li, ok? So, n ap mobilize, kontinye al gad videyo a guys sou YouTube. Voye kado bay Jojo, voye kado pou mwen. Jolie Grimel, merci Magdaline Massay, c'est très gentil. Oh mon Dieu. Oh my God. Magdaline Massay, di Ariana k voye kado pou mwen la. Merci Gwo Deal Supermart. Ok Jojo men Jojo. Mèsi anpil. Dakò. E apre sa. Esplike, esplike sitiyasyon pou tout Ayisyen. Wi, mwen sot esplike yo. Kounye a la gen koze, quelques gens dans les commentaires a dit quand les votes va commencer, les votes pour aller voter, c'est quand? C'est le 28, c'est pour ça, le 27, nou ka esplike pou nou. Dakò? Nou ka esplike tout bagay, tout bagay pou nou. Ok, à partir de 28, on va commencer à voter. Le 28, tout commence le 28. Et avant d'aller en live, Ariana sera en live pour aussi vous expliquer, pour vous lancer. Et dès qu'on lance en live, c'est bon, tout commence. Ok, c'est très bien, guys. À partir de 28, n ap ka al vote, prepare nou. Depi 27, y ap gon videyo, y ap A pati de midi, pa vre? Wi, a pati de midi. Se sa. Ou konn ki nan ki kou yo pral pran nou? Men nan ki kou yo pral pran nou. Gen yon moun ki eksplike m. Yo ka kite n vote pandan tout maten an nèt. Vòt la fin a 24 è. Vòt la se 100 pwen. Se li k pi wo. Yo ka kite n vote, n vote, n vote. Nan fen an, yo menm yo anba, yo jis snipe. Lè l pral fè minui a 11 è 55, yo snipe. Kiyès nan vòt w ap pale la? Èske se vòt kado a? Èske se vòt kado w ap pale la? Byen blan. Non, vòt. Konn jan pou l snipe. Magdaline Massad ap Talè Mendel, talè Mendel, Mendel, talè Mendel. Ki de jan de vòt w ap pale la, Ariana? Sa e vòt sou link lan, sou website lan. Wi, wi. Ok, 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 ok. E snipe, yo snipe. Èske nou tande byen, guys? Redi l ankò. Véronique Duperval ap snipe. Tout gwo bòs. Mendel, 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 lese ba l eksplike moun yo egzakteman sa l ye. Ou mèt pale, Ariana. Eksplike moun yo. Vòt yo se kòmsi yo ka kite nou ap vote pandan tout jounen an. Epi midi 50, alò minui 50, y al vote yo menm la. Minui 50, bò kote pa nou, m kwè l ap 8 è. 8 è l ap ye Ayiti, l ap minui an Afrik. Donk yo menm yo pral vote nou, alò l ap 11 è 50. La, Ann di midi, midi an Afrik epi nou menm l ap 11 è, l ap 8 è pou nou. Non, midi l ap 8 è pou nou. Paske nou gen, yo gen 4 è de tan anplis nou. Yo gen 4 è tan anplis nou, yeah.